Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou ki trè espesyal. Nou deja konnen tout ti videyo m yo, se videyo ki trè espesyal. Jiskavan m kòmanse, m koube m byen ba pou m salye tout abòne m yo, tout nouvo abòne m yo. Mwen di nou mèsi anpil. Paske m wè n ap ede m fè travay la. San nou menm travay la p ap posib. Ok? Mèsi, mèsi anpil. Nou deja konnen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Ok? Jodi a mwen vin pale nou sou yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan. Ok? Met zòrèy nou alekout pou nou kapte konsèy sa a. Dakò? Paske konsèy sa a l ap ede nou, l ap ede vwazinay nou, l ap ede zanmi nou e l ap ede tout moun. Din fwa ke ou jwenn konsèy la, ou pataje l ansanm avèk plizyè moun, ou pataje l nan plizyè gwoup, sa vin ede travay la fèt pi byen e non plis tou, sa ede anpil moun pran de prekosyon pou yo pa tonbe nan pwoblèm. Dakò? Paske dabò, nou tout nou se frè, nou se sè. Dakò? Jodi a, mwen vin esplike nou yon bagay ki vrèman enpòtan. Ok? Mwen vin pote yon ti konsèy sou li pou nou. De, nou menm, nou konn fè li ase souvan, nou pa pran sa pou anyen. Men ki gen anpil risk ladan l, ki gen anpil pwoblèm ladan l, ok? Ki ka pèmèt nou pèdi lavi nou nan yon moman, dakò? Kisa m vle pale nou jounen jodi a? Jodi a m vin esplike nou, gen yon pakèt moun ki gen tank gaz lakay yo, gaz pwopàn yo. Ok? Paske de nos jours, pi fò moun, m pa fin di tout moun non, pi fò moun gen ap itilize gaz pwopàn lakay yo. Ok? Se yon mwayen ki trè efikas, se yon mwayen ki trè rapid, paske jisteman pou fonksyone. Ok? Men, kisa li ye? Gon pakèt moun ki toujou pran tank yo. Yo pran tank yo, y ap souke tank yo, yo pran tank yo, y ap souke yo pou yo wè si tank lan gen gaz ladan l. Ok? Sa di ke lè yo bezwen kontwole pou yo wè si tank lan gen gaz, yo pran tank lan yo souke l. Non, li pa bon. Fason sa a pa bon menm. Se yon fason, depi se li menm n ap itilize, ok, on klendèy nou ka ale nan peyi san chapo. On klendèy nou ka pèdi lavi nou. On klendèy vwazinay ki bò kote nou ka pèdi lavi. Dakò? Metòd sa a pa bon, ok? Metòd lè w ap pran tank lan w ap souke pou w wè si gen gaz la, non li pa bon. Sa ki pase, gen de regiladòl diferan. Gon regiladòl ki gen egiy ladan, ou kap kontwole li, ou kap kontwole nan ki nivo gaz la ye. Ok? Konsa tou gon lòt regiladòl ki pa gen egiy ladan. Lòt regiladòl ki pa gen egiy ladan l lan, li trè difisil pou kontwole gaz la nan ki nivo li ye. Si tank lan gen gaz a si tank lan pa gen gaz. Ok? Men gen anpil moun ki toujou pran plezi pou y ap pran tank sa a yo, pou yo souke pou yo wè èske tank lan gen gaz ladan l. Non, pa souke tank yo mezanmi. Dan limedya ou souke tank yo, w ap kreye yon gwo pwoblèm. Dakò? Paske tank sa ka, pandan w ap souke tank lan, tank lan ka ekspoze. Ok? E depi tank lan ekspoze, premyèman ou se yon moun ki deja pèdi lavi w. Ok? Lòt vwazinay ki bò kote yo tou, se moun k ap pèdi lavi yo paske se yon gaz, depi ou tande li ekspoze la, li fè dega. Ok? Li fè dega. Jodi a m pral montre nou yon meyè metòd ou ka itilize si tank ou ap ou genyen an pa gen regiladò li genyen an pa gen egiy pou kontwole a. Ok? Tout moun nou deja konnen ke regiladò la se sa ki antre nan tank lan, ok, koulè ble a, dakò? Se ladan ou antre mangèl la, dakò? Ou antre tib la. Ok. M di nou sa deja, gen de sòt de regiladò. Gen youn ki gen egiy anlè yo w ap kontwole, ok? Ok, lè w ap kontwole pou wè ki kantite gaz ki genyen nan ti egiy la. Paske toutan gaz la fini, ti egiy la ap desann. Toutan gaz la fini, ti egiy la ap desann. Ti egiy la ap desann. Jous li vin, w ap wè, jous li vin, w ap ka kontwole l. Men lòt ki pa gen egiy la, lòt regiladò ki pa gen egiy la, lè sa ou pa ka kontwole l. Ok? Si toutfwa se yon sòt de regiladò konsa w gen nan tank ou an, m ap ba w bon ti metòd. Yon metòd ki trè senp ou ka itilize pou kontwole tank lan si l gen gaz. Ou pa bezwen souke tank lan non, paske li ka kreye pwoblèm, li ka kreye danje. On moman li ka voye w nan peyi san chapo. Dakò? Metòd m pote pou ou a men kijan l ye. Dakò? W ap pran yon gode dlo. Ok? Ou pran yon gode dlo, ou vide sou tank lan. Dakò? Ou vide gode dlo a sou tank lan. Depi anlè tank lan ou vide l, li desann anba. Apre yon ti tan, w ap tcheke tank lan. Kote ou wè ki chèch yo, pa gen gaz. Kote w ap wè ki rete mouye a, se kantite sa gaz la ye. Dakò, mezanmi? Ban m repran l pou nou ankò. W ap pran yon gode dlo, w ap vide sou tank lan. Ou pran yon bèl gode dlo, w vide sou tank lan. Pou tout kò tank lan ka mouye. Dakò? Apre, ou kite l fè yon 2, 3 minit, epi ou tcheke l. Kote ki pa gen gaz la, kote gaz la pa rive a, l ap chèch. Tout kote ou wè ki rete mouye a, ou konnen se kantite sa gaz la ye nan tank lan. Mezanmi, silvouplè, fè atansyon avèk tank yo. Paske tank yo se yon bagay ki vrèman frajil. Se yon bon metòd, ok, ki trè fasil, ki evite lafimen, ki evite yon pakèt de jan de bagay, ok? Men, pandansetan tou se yon bagay ki vrèman, vrèman frajil. Ok? Ti metòd sa m pote l pou nou, m kwè ke n ap mete l an aplikasyon, n ap pataje l ansanm avèk lòt zanmi nan tout gwoup, paske anpil moun ki te gen abitid pran tank yo pou yo sekwe tank yo, pou yo ap souke tank yo, pou yo gade èske tank lan gen gaz la, m kwè yo pa pral fè sa konnya. Ok? M kwè avèk yon gode dlo sèlman, yo pral itilize pou yo ka kontwole ki kantite tank gaz ki gen nan tank lan. Ok? Gaz la te mèt jous anba. Ok? Gaz la te mèt nan mitan. Oubyen kote gaz, ki kantite gaz la ye nan tank lan, l ap rete mouye. Ok? L ap rete mouye. Kote k pa gen gaz la, l ap chèch. Dakò? Men kote gaz la ye a, li rete mouye. La, ou deja ka kontwole, ou ka di, monchè, a, tank mwen, men nan ki mezi gaz la ye. Jodi a, m vin pote ti videyo sa pou nou, pou m esplike nou. Paske nou se zanmi m, nou se fan mwen, se gras a nou menm ki fè travay mwen ap fèt. M renmen nou, dakò? M konnen nou renmen m tou, mwen menm m renmen nou. Jodi a m vin chita esplike nou ti videyo sa. Ok? Jisteman, nou deja konnen mwen se Ton Will Papa Bonkè, nèg konsèy la. M kwè ke aprè ou fin gade ti videyo sa, ok? Si w te gen abitid souke tank li lan, ou p ap fè sa ankò. Si tank ou an ou genyen an, li pa gen regiladòl la ladan l pou kontwole, regiladòl ki gen ti egiy la pou kontwole la, li pa genyen l. Si se yon regiladòl ki senp ou genyen, m kwè ou p ap souke tank yo ankò. Sofman, w ap pran gode dlo a, avèk gode dlo a, w ap fè, w ap vide sou tank lan, epi kantite a ki rete mouye a, se la gaz ou a ye. Se nan mezi sa gaz ou a ye nan tank lan. Ok? Mezanmi, se zanmi w, Ton Will Papa Bon Kè, nèg konsèy la. Ok? Aprè w fin gade ti videyo sa, pataje l nan plizyè gwoup. Pataje l ba tout zanmi. Ok? Pou yo ka jwenn konsèy la. Konsèy la vrèman enpòtan. Yon konsèy konsa, mezanmi, se yon konsèy ki vrèman enpòtan pou ede anpil moun sove lavi yo. Ok? Pou ede anpil moun, anpil moun ki pa t konnen sove lavi yo. Lè w fin pran konsèy la, ou tande l, ou pataje l, se bèl bagay. Ou ede 10, 20, 15 fanmi sove lavi yo. Ok? Paske tank sa yo, dan limedya ke yo eklate, dife pran, se tank ki ka boule dènye kay ki nan zòn nan. Se tank ki ka boule, te mèt te gen 200 kay, te mèt te gen 300 kay, te mèt te gen 20, 30 kay, ki on sèl tank lan ka boule tout nèt. An nou evite malè sa yo, pwoblèm sa yo. Paske n ap viv nan yon tan ki vrèman di. Se pa pwoblèm nou ka sipòte. Dakò? M kite nou la, m pa twò long, dakò? Jis m te pote ti esplikasyon sa pou nou, m te pote ti konsèy sa pou nou, pou nou mete l an aplikasyon. Paske m deja konnen ke nou se moun ki renmen m anpil, n ap ede m fè travay la. Pandansetan, toutan m ap ban nou konsèy la tou, konsèy la tou nou menm n ap sèvi avèk konsèy la lakay nou, nan vwazinay nou, bò kote zanmi nou, oke? Lè sa, n ap fè konsèy mwen yo grandi plis, n ap fè yo ale pi lwen, pou plis moun ka wè konsèy yo, pou plis moun ka tande konsèy yo. Konsa n ap ede m sove lavi an pakèt moun. N ap sove lavi tout zanmi nou yo. Dakò? Mwen se Ton Will papa bòkè nèg konsèy la. Babay!